Antre anndan avè l. Pase, pase. Standby silans, aksyon. Pou m tounen, m ap di yo tann mwen ankò oubyen? Non, sa ou vin ale, ale. Ou nan ok. Sèlman dam nan vini la, ou kay moun yo, moun ti frekan ye. Bagay la, ranse la, pa pran chèz an koke l, on fè. Ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Kounye a, tout nèg ba w repons avan, wi. Kan depi tèlman pale avè mwen, m pa pale avè l tou, mwen, m vin akize m kòm vòlè la, epi m pa pale avè l. A di ranse la, non, si w ranse la, mwen k ap pran fraka la, ou konprann? Ya, ya, ya. Standby silans. Aksyon. Bat sèlman, dam nan pral sòti la, ou konprann, pou l vin pale avè m la. Bat sèlman ou pa vin moute vokal ou la, tande. Poze w pou n diskite tout bagay, tèt frèt. Oke? Si dam nan pale byen avè m, m ap pale byen avè l. Dayè deja akize m, deja di m pran nan son bagay li deja. Pou m pale avèk dam nan wi. Dayè m pa timoun li. Li pa ka di m m pran bagay li. M konnen son frekan w ye. Ou wè si dam nan ta vin la, l vin ap pale lè w vin ouvè kò w la, m ap fann ou ak kout sentiwon la. Fòk m ka pale avèk dam nan wi. Si l akize m di m pran afè l. Fòk m ka pale ansanm avè l. Sa m ap ouvè gagann ou la, sof ke w gentan pale fò a. M konnen son san disiplin ou, pa gen okenn prensip lakay ou. Wi, kòman nou ye la? Oh, e pa Zorat vini, m sezi la wi. Wi, li vini wi. Gade li ta sanble a papa l. E pa sa m vin regle la non, e kote w m vini wi. Paske m Ayiti pa m rele m fè m konnen ke ou di l konsa ke m vòlè, m vòlè bagay ou. M konnen ki bagay m te vòlè pou ou a. Oh, frè Iberson, m te di w Zorat vòlè afè m? M di w konsa, m gen kèk bagay m ap chèche, kòm e li k te la avè m, m pa jwenn yo, m di w pou mande l si se li menm ki pran yo pou mwen. Fò w pa fè bagay yo konsa, frè Iberson. Talè sè Nadilia, m pa konprann non. Hein? Pou jan w pale avè m lèd. Hein? Pou Mwen menm ki pale avè w lèd la? Eh eh, frè Iberson, eh eh, fò w pa fè bagay yo konsa non. Lè fini ankò, se di m di w pou mande l, paske e li k te la avè m, si m ba w yon bagay se nòmal pou m di w pou mande l. Eh mezanmi, oh le syèl! Sè Nadilia, ou genlè fèk leve nan dòmi ou di m sou pa wè w wè twoub. Eh, èske w wè twoub? Èske w nan vizaj? Bèg la men berize l pou l ap vini. Mwen fè yon ti blag sa nou se a wè di mwen te mande. Okontrè nan chache bagay anndan, m jwenn bagay m ap rele m pa ka jwenn. Wi, depi yè m ap rele w pou m di w m jwenn bagay yo anndan. Kounya bagay mwen menm, mwen kote w wè m kanpe la mwen menm. Yon moun di m tout bagay ou pa di m vòlè. Mwen wè lè moun di m bouzen, mwen wè lè moun di m bagay, men se gwo vòlè ou di m nan, mwen menm m pa nan sa, mwen depi m konnen se non ap sa ou di m vòlè, mwen pa gen anyen m pa fè. Bon sa k ap pran la a? Sa k ap pran la a? Pase m ap di pa poze bagay la, ou konn se pè m pè w. Ou konprann? Sa k ap pran la a? Jan m te wè l devan m la, mwen fè skandal la a wi. Mwen pa pale yon jan pou Tchit, tchit. Dali. Bagay yo anpil. Dali, di frè Iberson si l pa retire tchit tchit li a devan. Vye ki ou a, tout dwèt ou a, Fòm, kòmsi pou bagay menm. Ki kote n ap pran l? Ki kote n ap pran l? N ap pran l? Kote, kote, kote. Ou genlè fèk leve nan dòmi ou byen? Fèk leve nan dòmi byen. Bon machann epa w kite ti komès ou vin gad tounaj hein. Bagay la vrèman Ou fèm sezi la wi. Nan istwa te dim se Natilia. Mwen pa mete nan zen la non, mwen konn se moun renmen zon ya, mwen pa nan zen la. Epi kounya ou nan move istwa di mwen menm, mwen menm kote m kanpe a la mwen se nèg m zon m pa moun jwa mwen menm. Sèl bagay m pa vle moun di m, pito moun nan di m tout bagay. Men pa janm di m vòlè paske mwen depi moun di m vòlè m tou prè pou m boule sou moun nan. Pou m boule sou moun nan. M pa vòlè, vòlè non. M pa ka pale. Aprè lè w fin, Deplase la, Ito. Ou tounen nan menm, ou gen nan konnen si w deplase, kamera sa pran w. Aprè sa ou ka tounen kote w te ye ankò. Men nou pa bezwen rete yon sèl kote non, nou ka bouje. Bouje pou nou retounen menm kote nou te ye ankò. Ok, stand by, silans. Action, ale. Mwen ka pale wi. Ou ka pale, ou ka pale. Frè Peterson, m te di w m pa wè bagay yo anndan, men m pa di w ta rele zo, ou ka pa di zo ak te si se sa, non. Nan yon kote nou chache bagay yo anndan, je m tonbe sou bagay yo, m ap plede rele w pou m di w mwen m jwenn bagay yo, m pa ka jwenn ou. Kounye a ou pran yon ti kreyòl ou di m bagay, ou pa vin akize m nenpòt kòman non. Epi se tout ap di a rezon kite pòt bouch ou ouvè. Kòmsi w sezi se sa k ap pale a, ou konprann. Pa gen pwoblèm nan tele a. Standby, silans. Yeah. Action, ale. Mwen menm frè Emerson, m te di w, kòm m ap chache bagay yo m pa wè yo, pou mande Zorat èske se pa li menm ki retire yo pou mwen. M pa t di w Zorat te vòlè. M konnen w wi frè Emerson. M konnen se yon renmen zen w ye, se yon jouda w ye wi. Pa vin mele m la a non tanpri. Talè sè Natilia, pa di m ou fèt leve nan dòmi non. Pase m tou, talè, talè sè. Se mwen frè Emerson ki kanpe devan w nan la wi. Mwen menm ou bouke fè desepsyon. Hein? E nòmal? Chak lè. Non, okontrè. Oh! Yè pandan m ap netwaye anndan, nan m al gade anba kabann nan m jwenn yon sachè mare, lè m gade m wè e bagay yo, m pa konn si se timoun yo ki pran yo, ki dwe retire yo voye yo anba kabann. M ap pede rele w pou m di w sa m pa jwenn ou. Sa vle di, sè Nadilia, tout sa w t ap di yo la se manti yo te ye, pa vre? Sa k manti a? E mwen menm m rele pitit lan se pa de dega m pa manke li, bon gade, gade kòman li ye avè m la, hein? Enben m ap chèche afè m pa t jwenn li, e nòmal e li te la kòm etranje. Hein, ou fè m rive fè peche! Kounya menm Bondye devni pi gwo ènmi mwen, m priye Bondye l pa reponn mwen non. Hein? Lè w fè peche. Ah sè Natilia, ah antouka. Papa e gade, desann kò w, pa vin fè bri la. Men sè Natilia, se tou nòmal pou m rele pou pèp la tande vwa m la, paske lè w konn ap fè m desepsyon la tout moun te konn ap pase ap gade wi. Hein? Ah lesyèl. Jan m di w pa vin fè bri la. Ay. Ah men sa w fè m. Ou konn bout mwen. Ou konn bout mwen wi. E wè kote w wè m kanpe a la? Kote w wè m kanpe a la, se youn m pa janm nan, m pa janm nan pale anpil avèk moun. Pase w arive, Mèt, mèt poze w. Toujou rete kanpe bay feeling pa w la frè a. La. Men kisa se la tete konsa. Sa se yon tan ki fè menm sa non. Pa konn sa l anvi di a non. Ay, gade m sou vibe mwen la, dam nan vini fon ti bak tande. Dam se ateri m wè kote l prale. E la m ap vin ateri, mwen kanpe la mwen pa. Yo di w ou se sèl moun, pito moun di w tout bagay, yo di w bouzen men afè vòlè a ou menm ou pa konn manyen afè moun. Pito mwen menm wè jan m kanpe la, pito moun di m tout bagay ou pa di m vòlè. Depi yon moun di m vòlè m tou prè pou m retire mo a nan bouch moun nan mwen menm. Paske mwen m pa janm jwe devan non m pa jwe avèl. Oh sa k kon la, gad yon ti bagay k ap di, lè w pa vle sou mwen. Standby silans, action. E wè kote m kanpe a la m se sèl moun, pito moun di m bouzen, li di m tout bagay ke l pa di m vòlè. Kote m kanpe a la. E si yon moun wè ou di m yon jou ou di m yon bagay konsa, m prèt a vole nan kòlèt moun nan paske m se yon moun m pa janm nan griyen dan a moun mwen kote m ye a la. Paske mwen menm, mwen menm lè l di m sa m etone. Hein, paske mwen menm m pa gen vis lakay mwen. Bon kote ti bagay sa soti la lap vin di lap vole sou moun nan la. Ou menm wi. Sè Nana fò respekte pitit ou. Oh gad yon bagay. Eh fèmen djòl ou la ou menm. Fò respekte pitit ou. A rezon ou di m sa wi, a rezon ou di m sa. Kounya wap di konsa ou wap vole sou moun. A rezon pou ta di sa wi. Gade frè Emerson, si w pa retire nan pwen fanm ou an la, gade map pran ni ou menm ni li menm map bat nou ansanm la. Sa vle di sè Nana se akize e kòmsi m akize w kidonk ou pat di anyen. E deyò m di nou mete nou la wi. Ou konn bout mwen? Ou konn sa m peze deja. Ok. Kòm m pa vle pwoblèm. Atè m ka woule, atè m ka woule pou nan pwen fanm sa cheri. Mwen pito moun di m bouzen, moun di m madivin, tout bagay men pa di m vòlè. Paske lè moun di m vòlè m tou pran m ap vòlè. Gad sa kap di ka vòlè m ka moun nan la, ou pa ta piskilin nan la, ka vòlè kòlèt moun. Gade, frè pèsonn si w pa gen malè ou retire l la wè wè. Koulè pou m pèdi la wè lakay mwen map pale pou moun nan plezi m pale. Ou pa vòlè yo vre? Map bwose bagay pou m pa vle di yo la, ou pa vòlè yo vre? M vòlè m vòlè. Frè pèsonn dwe tire, tire, tire. Piskilin nan la. Tire nan pwen fanm ou an. La, ou konprann? Ebyen, l ap reprann ankò. Men tout sa l fè, ou ka rete, ou sezi, ou mete, ou konprann? Ya, ya, ya. Ou sezi, paske pou jan ou wè, l ap depoze. Ya, ya, ya. La, e son, e son. Fanm sa anchene m la. Krazèt la, la. E sa ki pa pale wi, an. Wi, pa grav, non, la, men m ap reziye. Ka fè jwe nan telefòn, nou ta Pou nan pale la. Non, pou nan pale la, pou telefòn nou. Ah, ya, ya, ya. Ok, wala. Wi, menm yo. Standby, silans. Ok, standby, silans. Aksyon. E wè kote m kanpe a la, m son moun pito moun di m bouzen, di m madivin, di m tout bagay ke l pa di m vòlè. Paske lè yon moun di m vòlè, m tou prèt a vole nan kòlèt moun sa mwen. Kisa? Kisa w di? Gade w nan pwen fanm ki bezwen vole sou moun. Ou menm wi. Ak tè m ta woule pou w cheri. M pèdi afè m lakay mwen m ap pale kounye w ap vin di w ap vole sou moun. Sou kiyès w ap vole a? Ou pa vòlè vre? Ou wè m ap bwose bagay la pou ou kounye w ap vin pran pòz ou la. Ki kote tchit? Ey gade si w pa retire tchit ou a devan pòt la la gade ni ou menm ni li menm la m ap kenbe nou m bimen nou byen bimen la. Bondye fò kouloubrit mwen deja ou menm. Sa vle di la, se manti m fè sou ou. Kidonk ou pa t di anyen vre sè Nana. Frè Emerson m pa mande w pou pale la non. Ok. Kounye a la ap vin di ou vole. Ou menm tou. Ok. Devan. Gade, gade abiman li, fanm nan kontre avè moun sou twotwa. Sètadi la ou ganye. Ou ganye. Afè ou pou menm. Bondye beni. Ok. Bann mafya, e pa menm bagay nou ye. Sof ke sa w fè se li w wè. Lavi p ap di w. Jouda. Gen bouch pou l pale. Djòl sapat. Tande. Ase kote m tap si m pat desann kòlè m la m tap tou plonje sou li anndan kote. Ah manti w fè, ebyen vin non. Gade m tap bat menm nou atè nan vant.